Nelou poko janm cho nan nivo parèy konsa. Mezanmi! Bagay machann sa ap fè a l pa bon non. Ya. Poutèt sa, kot misye toujou? M rele l nan telefòn, m di m bezwen l, m gon ijans nan men l. E m pa ka sot deyò a. Yo, Wey, m sove, m sove. Non, ou e pa kesyon de sove mèt la. Telefòn sa, ou tache l ban mwen mèt. Ou rele m di m ap vini, ou pa ka tann mwen mèt. Yo, e mwen k konn sa m genyen papa. Men mwen, men mwen pa ladan frè. Pa rele m. Pwoblèm fò w gen la, hein? Sa k pase, sa w genyen menm? Pwoblèm sa resi twòp pou mwen. Eh, pale avè m non eh. Pandan m sot lekòl la baz. Sa k pase? M rive lakay m pa jwenn anyen. M grangou pou m mouri. Konn, ah tande non, e pa sa k pwoblèm nan. Wi, wi, wi. Ou konn frè Mike? Yeah. Frè Mike, m al kote l, m di l jan m grangou, li ban m 50 dola. M al mande l 25 goud, li ban m 250 goud. Pou m al pran 25 goud la. Sa k pase? L pèdi? Vòlè pran l nan men w? A pito l pèdi, l te pèdi monchè. Pito e vòlè k te pran l monchè. Pito e vòlè k te pran l monchè. E kwè m, ou konn ti machann nan anba a ki fè bon marinad a sòs. Ya wi. Se lòt ou baz. Yeah. M ala ti bagay m pral kot machann nan pou m pran 5 dola marinad a sòs. Ou pa mande m koze lè m rive baz, m wè ansyen mennaj mwen an bò kote l la menm. E sa k pase? Nou byen pase nan 5 dola? Ah, ou ta pral mande frit a marinad a sòs ou menm. E kwè m rive frè m, m achte 20 dola bannann, 30 dola vyann. Ah, ok, kounye a m konprann, men sa pa pwoblèm monchè. W ap just peye jèn djo. Sa pa anyen non, peye jèn djo. E jèn djo ye, ou t ap fè womans. An ou pa ka prete m kòb la menm? Peye jèn djo.